Mwen swete chak frè, sè nou yo ki toujou patisipe nan leson dominikal chak dimanch ansanm avè nou, m deja swete nou Joyeux Noël 2019 et bonne et heureuse année 2020. Ke m swete Bondye gade lavi nou, pran swen nou e mwen pa gen mo pou m ta remèsye nou paske nou te toujou bay tan nou pou nou kapab aprann leson sa ansanm avè nou. Ebyen, kounye a, leson an rive nan liv la, li menm li mete fen pou ane 2020 an, ebyen, leson nou t ap aprann liv sa, li menm, liv 2020 an mete fen, ke nou pral antre nan yon lòt nouvèl ane, epi tou konsa n ap rive antre nan yon lòt nouvèl liv 2021, sa vle di nou rive nan 27 desanm ki se dènye leson nan ane 2020 an, e nou p ap jwenn yon desanm konsa pou nou ta di desanm, 27 desanm 2020, nou kapab di 27 desanm 2021 oubyen lòt 2000 k ap vini yo, e si Bondye ba nou lavi. Ebyen, mwen di mèsi avèk ou menm ki te toujou la pou patisipe ansanm avè nou. Toujou kontinye e n ap parèt avèk yon lòt leson k ap vini nan janvye 2021 an, si Bondye vle, pou nou kapab toujou rete pratike la parole de Dieu ansanm. Pa bliye, pawòl sa a se lavi, se li menm ki ap kondwi nou pou mennen nou kote Kris lan, si nou fè volonte l oubyen si nou pratike pawòl sa yo, sa yo di a, ebyen prepare, nou pral resevwa sa Kris pare pou nou an. Oke, mwen pral antre nan leson an, mwen di mèsi avèk chak frè sè mwen yo, e ankò, jan m di nou an, m pa gen mo, se zanmi nou, sèvitè nou, frè nou Ganèl, ki toujou la pou fè leson sa ansanm avè nou. Oke, leson dominikal 27 desanm 2020 an, nou gen yon tit ki di, Pare kò nou pou n kontre ak Bondye. Mwen pa konnen kòman w pral rankontre avèk Bondye, paske gen anpil moun maladi detwi yo, èske yo gentan prepare pou yo te rankontre avèk Kris? Ane 2021, ane 2020 sa a, li pote anpil dlo nan je, anpil kriz, jiskaprezan ou jwenn moun toujou mare bouch yo avèk bagay, moun prèske pa ka kole ansanm avèk moun, paske ane sa a li menm, li te pote anpil moun ale jiskaprezan, pwoblèm toujou. Sa vle di, se sa k fè leson sa a, li di pare kò nou pou nou rankontre avèk Kris. Petèt ou gen dwa pa t ale, oubyen mwen menm mwen pa t ale nan ane 2020 an, men nou pa konnen sa 2021 an ap pote, senpleman nou bezwen pare pou nou rankontre avèk Mèt nou an. Kòman nou pral rankontre avèk? Èske nou pral rankontre, se ke yon moun ki gen yon moun k ap vin kote l, li pral rankontre avè l konsa? Men gen yon fason nou pral rankontre, e sa k fè nou bezwen prepare nou dapre Amòs 4 vèsè 4, 13 epi Amòs 5 vèsè 4, 6. Tèks dò a di, pare kò nou pou nou kontre ak Bondye nou an. Amòs 4 vèsè 12 b. Pare kò nou pou nou rankontre avèk Bondye nou an. Entwodiksyon an, nou fin rive nan bout ane sa a pou n kòmanse yon nouvèl ane. Èske ou kontan kontinye lavi nou jan li te ye ane sa a? Oubyen èske ou merite chanje l kèk bagay? Fini yon ane epi rantre nan yon lòt ane se yon moman favorab pou egzamine relasyon nou ak Bondye. Poutèt sa, nou vle reflechi nou apèl pwofèt Amòs la, Amòs te lanse sou pèp Izrayèl la. Pare kò nou pou n al kontre ak Bondye. Wi, se yon moman favorab, yon favè Bondye fè nou si nou kapab pase 12 mwa sa nan ane sa pou gwo katastwòf sa ki pase, epidemi sa ki t ap fè ravaj, se ou menm Bondye kite, se mwen menm Bondye kite, ebyen nou bezwen pare kò nou, reflechi pou nou kapab sèvi Bondye a avèk tout kè nou, tout lespri nou. Premye pwen leson an di, apèl la se yon avètisman paske Bondye prèt pou jije pèp li a. Pwofèt la te bay mesaj nou soti li nan Amòs chapit 4 ak 5 pou peyi Izrayèl. Pati nò a ki te gen lavil Samari pou vil kapital li. Samari pa t janm gen yon wa ki t ap sèvi Bondye. Yo tout t ap sèvi zidòl. Se sa k te fè prèske tout pèp la t ap sèvi zidòl tou. Tout egzanp nou vle mansyone nan tan pwofèt Eli a, se nan pati nò peyi Izrayèl la pwofèt la t ap sèvi tou, li te gen nan tèt li se sèl li menm k ap sèvi Bondye, nan 1 Wa 19 vèsè 10. Men, Bondye fè l konnen ke 7000 moun ki pa mete ajenou devan zidòl Baal la, vèsè 19, 18 an. Kanmenm, 7000 moun se yon ti kantite sèlman pou tout 10 tribi pèp Izrayèl la ki te viv nan pati nò peyi Izrayèl la. Wa Jewobowam, premyè wa pati nò a te bay fè de estati towo ak lò, epi li te mete youn nan lavil Bètleyèm ki nan sid peyi li. Epi li te fè dezyèm towo a kanpe lavil Dàn ki nan nò peyi a. Epi li te fè bati lòt kay zidòl sou kèk tèt mòn nan peyi a. Nan 1 Wa 12 vèsè 28, 31. Se poutèt sa, Amòs pale nan vèsè 4 chapit 4 la sou pèp la ki al fè ofrann lavil Betèl ak Gilgad. Nou pa ka esplike poukisa Amòs pale sou Betèl ak Gilgal olye pou pale sou Dàn, kote dezyèm towo a lò a te kanpe. Nou pa ka menm di kote Gilgal sa te ye, ni ki bagay espesyal ki te la, paske yo kwè te gen anviwon sis vil diferan ke yo te rele Gilgad. Bondye di ak Betèl ak Gilgal, paske sanble pou pifò pèp la li pa t gen espwa ankò pou yo te tounen vin jwenn li. Se kòmsi Senyè a di li livre yo bay zidòl yo. Nou jwenn menm bagay la nan Women chapit premye kote Pòl di, imanite an jeneral sitèlman ale lwen Bondye ke li livre yo nèt nan peche a. Pòl repete sa twa fwa nan vèsè 24, 25, 26 ak 28 an. Epi, isi nan Amòs chapit 4 vèsè 6 rive 11, Bondye repete senk fwa li fraz sa a. Malgre sa, nou pa tounen vin jwenn mwen. Senyè a esplike ke li te voye tout kalite kalamite sou yo, grangou, sechrès, krikèt, vèt, maladi, lagè, destriksyon, men pèp la refize repanti. Se poutèt sa, Senyè a di pèp la dwe pare kò yo pou jijman. Konbyen moun nan peyi nou ki gentan tande levanjil la anpil anpil fwa men yo pa vle repanti. Yo rete nan Bondye, yo rete san Bondye epi y ap plede fè sa ki mal. Pwofèt Amòs ap avèti moun sa yo, jijman Bondye a ap tann yo. Pare kò nou pou n kontre ak Bondye. Men, nan legliz nou yo, nou gen anpil moun nan sèvis yo prèske chak dimanch ki poko janm repanti. Poutan, si nou pa asepte Jezi pou Sovè pèsonèl nou, yon jou Jezi va di l nou, e jou sa a p ap dous. Poutèt sa, nou vle lanse apèl Amòs la devan nou. Si nou pa tounen vin jwenn Bondye, li va jije nou. Fòk nou pare kò nou pou kontre ak Bondye. Se la ke nou wè premyè pwen an rete, frè m ak sè m yo, se ke leson sa a nou wè se moun ki ekri liv lan kòmsi yo te gentan konn evènman sa ap vini. Ebyen se sa k fè gen anpil moun nan ane 2019 yo t ap ponpe, yo t ap kontan pou yo te antre nan ane 2020 an avèk kè poze, te gen anpil rèv, anpil bidjè nan tèt yo, men maladi a ale ansanm avèk moun sa yo, Ebyen, èske moun sa yo te prepare pou retou Kris lan? Se sa k fè, nou menm, nou pral antre nan yon nouvèl ane, fò nou prepare nou depi nan fen an menm pou nou kapab antre, nou pa konnen kòman sa pral vini, senpleman nou bezwen pare kò nou, pare nanm nou, poutèt si yon bagay pase mal, pou lè nou al rankontre avèk Bondye a, pou l pa di, mwen pa konnen nou, mete nou deyò chen. Se la ke premyè pwen an rete, n ap kontinye dezyèm pwen. Apèl la se yon envitasyon pou tounen vin jwenn Bondye. Envitasyon sa a ke y a envite w chak moun tounen vin jwenn Bondye nan kè w. Tounen vin jwenn Bondye nan konpòtman w. Tounen vin jwenn Bondye nan vi w ap mennen an, chanje lavi w, vin jwenn Bondye. Menm pou pèp Izrayèl la ki te nan tan pwofèt Amòs la te gentan viv nan peche depi anviwon 200 ane, Bondye ofri yo gras toujou. Nan Amòs chapit 5, vèsè 4 ak 14, Bondye envite yo twa fwa pou yo tounen vin jwenn li pou yo genyen lavi. Apèl sa a te yon apèl pou nasyon an ak pou chak moun an patikilyè. Se pa sèlman isi a, men nan tout Bib la. Nou kapab wè Letènèl se yon Bondye ki renmen fè gras, li pa renmen wè pechè yo peri. Men pou yo vin sove pito, Ezekyèl 18 vèsè 23, Manase te pi move wa ki te genyen nan peyi Jida, li te fè enstale yon lotèl zidòl nan tanp Bondye pou fè sakrifis pou zidòl nan kote sa ki te apa pou Senyè a. Epi wa a te menm sakrifye pwòp pitit li pou zidòl la. 2 Kwonik 33, vèsè 6, 7. Bib lan di Manase te pi mal pase moun Amori yo ke Bondye te fè detwi, nan 2 Wa 21 vèsè 14. Kanmenm lè Bondye te pini Manase pou peche li yo, epi wa te repanti, Seyè a te fè l gras, nan 2 Kwonik 33 vèsè 12, 13. Kisa sa vle di pou nou? Nenpòt moun ki koute apèl la epi ki tounen vin jwenn Bondye, l ap jwenn gras, Kris ap asepte l. Amèn. Nou pa konnen si te gen kèk moun ki te repanti lè pwofèt Amòs te fin preche mesaj li, men nou konnen tout moun ki te tounen vin jwenn Bondye yo te resevwa gras. De lane apre Amòs te bay mesaj li, te gen yon gwo tranbleman de tè nan peyi a. Amòs premye vèsè premye. Anviwon 40 lane pita, Asiryen yo te detwi peyi a nèt. Pifò moun nan peyi a te mouri lè sa a. Men nou konnen sa yo ki te tounen vin jwenn Bondye a pa t peri vre, paske yo te gen lavi etènèl. Konsa nou envite tout moun k ap koute apèl sa a jodi a pou nou tounen vin jwenn Bondye. Lè sa a, n a pre pou n al kontre ak Bondye nou an. Se la ke nou jwenn dezyèm pwen an rete, frè m ak sè m yo, apèl nou, envitasyon sa a se pou nou chanje lavi nou, pou nou vin yon lòt moun, nou pa konn sa nou pral rankontre. Twazyèm pwen, apèl la fè nou sonje nou gen pou konparèt devan twòn Kris la. Nou gen pou nou parèt kanmenm jan sa ye, pare pa pare, w ap parèt devan twòn Kris la, paske gon jijman ki gen pou l vini, fò nou jije kanmenm, paske limyè a devan nou, n ap tande Labib, n ap li Labib, fò n al rann kont pou sa. Nou menm ki kretyen, lè nou tande apèl sa a, nou konnen nou pa bezwen pè jijman Bondye yo. Paske nou konnen nou genyen lavi etènèl nan Jezikri, Sovè nou an. Men, apèl Amòs la gen yon mesaj pou nou kanmenm. Li fè nou sonje, nou tout nou gen pou n konparèt devan Kris la pou li ka jije nou. 2 Korentyen 5, vèsè 10, jijman sa a va yon evalyasyon. Vèsè a di, chak moun va resevwa sa ki pou li a. dapre byen osinon dapre mal li te fè antan nan te nan kò sa. Si Kris la tounen jodi a, èske ou ta kontan? Èske ou ta kontan? Èske ou ta alèz kanpe devan l? Oubyen èske ou dwe al rekonsilye ak yon frè oubyen yon sè? Èske ou dwe remèt yon bagay ou te vòlè? Èske ou bezwen al mande eskiz paske ou te bay manti, fè kolè, fè kontan, fè tripotay, komèt adiltè? Pa rete konsa pou fini ane a. Ak konkou Sentespri a, al regle sa ou gen pou regle a. Konfese peche ou, mete lavi ou an òd ak Bondye, konsa ou ap pare pou kontre ak Bondye w la. Epi ou menm ki santi lavi ou an òd ak Bondye, pran okazyon fen ane a pou vin pi cho nan sèvis nou pou Senyè a. Konsa, rekonpans nou va gran lè n ap rankontre ak Sovè nou an nan syèl la. Konklizyon. Ebyen, frè m ak sè m yo, tout moun gen pou parèt devan twòn blan, tout moun gen pou parèt devan Kris la. Aranje koze w, chache ranje pye w, paske nou pa konnen, nou wè jodi nou pa konn demen. Ebyen, si epidemi 2020 an pa fin avè w, mwen pa konnen sa 2021 an ap pote. An nou sispann nan tout sa nou t ap fè yo, ke Bondye beni chak moun ki t ap tande. Nou te wè, konklizyon, nou te wè mesaj pwofèt Amòs la te gen yon enpòtans pou nou tout. Ann pran apèl li te lanse pou nou a kè. Ann pare kò nou pou n al kontre ak Bondye nou an. Amèn. Ke Bondye beni chak frè sè nou yo ki t ap tande mesaj sa, ki t ap tande leson sa, ki se dènyè leson nan ane 2020 an. Ebyen, nou swete ke w a antre nan yon nouvèl ane avèk yon kè ki byen dispoze, yon kè ki netwaye pou kapab resevwa gras Bondye. Kèlkeswa ta gen kenenpòt bagay ki parèt, men Bondye ap fè w gras, konsa w a parèt devan twòn Bondye a avèk yon kè ki pi. Mwen swete Bondye ka akonpanye nou nan tout sa n ap fè, Bondye pwoteje nou, pran swen nou. Mwen di mèsi avèk ou menm ki te toujou la pou patisipe nan leson ansanm avè nou, k pa t janm bouke e k te toujou kanpe pou aprann pawòl sa ansanm avè nou. Ke lapè Bondye renye nan lavi nou. Se pa pou jodi, pou jou n ap tande leson sa, men se pou toutan ke Letènèl ap fè nou gras sou tè sa. Nou va resevwa lè nou parèt devan Kris lan, li va di, bon sèvitè, pase devan. E sa k fè l di, tout moun gen yon ti wòch blan yo pral resevwa. Chak moun gen yon ti nan sa yo pral resevwa nan men yo a, se yo menm ki pral konnen se kisa l ye, pèsòn moun p ap konnen. Mwen swete lapè Bondye va renye nan lavi chak moun ki t ap gade e tande leson sa.